Konble Jezi se dezi m. Lè mwen sèl ou pami moun. Sanble Jezi nan tout vi m, mwen vle sanble Jezi. Frères et sœurs dans le Seigneur, Que la paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées. Maten an, mwen rantre lakay ou avèk la leçon dominicale de 30 avril 2023. Mwen antisipe jis pou kapab jwenn posibilite pou analize leson an. Ou menm monitè, elèv, itilize la loi de l'élève et la loi du professeur pou kapab gentan prepare leson an apati de videyo sa a. Si ou pako gen livrè an e ou poko jwenn piblikasyon an, donk nou pataje avè w leson e ke nou t ap etidye depi semèn dènyè nan Zakari. Nou genyen yon sijè leson ki titre Repons Bondye te bay Zakari sou kesyon jèn nan. Nou pral pale de repons Bondye te bay Zakari sou kesyon jèn nan. E leson sa li genyen 2 pwen. Premye pwen an se aspè blam repons lan. Piske repons lan li te chaje ak blam, n ap wè aspè blam repons lan. E answit n ap wè apèl pou pèp la repanti. N ap di apèl a la repantans. Apèl a la repantans se dezyèm pwen leson an. Gen yon tèks dò ke nou jwenn nan Zakari chapitre 7 vèsè 13, li di, Menm jan yo pa t koute l lè l t ap pale ak yo a, li menm tou, li pa t reponn yo lè yo te lapriyè nan pye l. Zakari chapitre 7 vèsè 13. Si nou vle kòmanse pa la fin de la leçon, n kapab poze kesyon sa a. Èske repons yo pa sanble ak nou menm kretyen jounen jodi an? Jèn yo, se piske jèn ki t ap fèt yo nan epòk Zakari a, nan mitan pèp lan, se te selebrasyon katastwòf ki pase, se te selebrasyon lanmò, se te selebrasyon destriksyon, ki pa t gen anyen pou wè ak obeyi Bondye ak pawòl li. Èske tou, jounen jodi a, leson sa a li pa pou nou egzakteman, piske peyi nou Ayiti sitou, li chaje avèk pwen de jene, kote moun yo jene 7 sur 7, 24 sur 24. Moun yo fè 41, yo fè 21, yo fè 7, yo fè 52, yo fè jèn, yo fè jèn. Aben, piske depi nan tan lontan, jèn yo te genyen yon bi prensipal, èske repons Bondye te bay pèp lan pa bouch Zakari le pwofèt, èske repons sa yo pa pou nou jounen jodi a? Ann al gade repons yo ansanm avèk mwen. Blam repons lan. Alò, repons lan chaje ak blam. Donk, leson an fè konnen pèp Izrayèl la, yo te jene akoz destriksyon tanp lan, selon 2 Wa chapit 25, vèsè 8 a. Yo te jene akoz lanmò Gedalya, yon nome kòm gouvènè pa Nebikadneza. Yo te montre, alò, li montre yo jèn sa yo te fèt pou selebre katastwòf ki pase. Yo pa t gen anyen pou yo wè ak dezi pou yo obeyi Bondye ak pawòl li. Konsa, Bondye mande pwofèt la pou di yo, Èske se pou mwen menm nou t ap jene? Piske repons lan, li se non. Bondye blame pèp Izrayèl la nan leson an. Li repwoche pèp la nan leson an. M ap mande, èske Bondye p ap blame nou maten an? Èske li p ap repwoche nou maten an tou? Pourvu ke nou fè jèn, se pou nou al dè delivrans, se pou vant nou, se pou nou ka marye, se pou pitit nou ka jwenn travay aletranje. Nou fè jèn, se pou bandi ka pa pase bò kote nou, nou fè jèn, se pou nou jwenn gerizon, nou fè jèn, se pou nou kapab sove anba obstak k ap peyi a ap konnen, men èske nou fè jèn nan lide pou nou fè Bondye plezi? Si pwofèt Zakari te la nan tan jodi an, vrèsanbableman gen moun ki ta prale tankou moun Betèl yo te fè, pou yo mande Zakari èske yo dwe kontinye jene, e ki akouche yon pakèt fo pwofèt ki envite moun nan jèn pou fè mirak. Èske n ap jene jodi an, èske se pa dè mirak nou ale? Èske n al dè prezans Bondye atèl pwen moun nan mèt pa konvèti, li jwenn mirak? Moun nan mèt ougan, li jwenn mirak. Nenpòt zak malonèt moun nan ap fè, li jwenn mirak. Bandi yo al nan jèn nan, yo jwenn mirak. Sa vle di, jèn sa yo, èske se jèn pou obeyi Bondye ak pawòl li? Se sa leson an voye di, ou menm monitè, ou menm elèv ki benefisye leson an maten an, pou nou konnen sa. An rezime, repons Bondye te bay pèp lan sou kesyon moun Betèl yo te poze, èske nou dwe kontinye fè jèn nou te konn ap fè a? Men jèn nou te konn ap fè a, ki jèn li ye? Se la grande question et réponse. Ki jèn jèn nou te konn ap fè a ye? Èske se jèn pou nou kapab imilye nou devan Bondye? Pwouve ke David li ekri nan Sòm 51 vèsè 19, Sakrifis ki fè Bondye plezi, se lè yon moun soumèt tèt li devan li. Gloire à Dieu. Èske ou soumèt tèt ou devan Bondye? Èske tout pwofèt sa yo, tout sè sa yo, tout frè sa yo k ap fè jèn jounen jodi a, èske yo soumèt tèt yo devan Bondye? Èske pa gen yon kesyon de teyori e pratik? Donk, se sa la leçon. Zacharie chapitre 7. Zacharie chapitre 7, donk li gen yon tèks dò nan vèsè 13 la ki di, menm jan yo pa t koute l lè li t ap pale ak yo a, li menm tou li pa t reponn yo lè yo te lapriyè nan pye li. Kòm etan done ke Dye se yon Dye de konpasyon, li voye repons lan par la bouche de Zacharie le prophète. Zakari, li egzòte pèp lan jan Bondye te mande l fè an, li repwoche pèp lan. Li repwoche pèp lan, di ke se pa t pou Bondye nou t ap jene, se pa t Bondye nou t ap chèche. E li konseye pèp lan, li evanjelize pèp lan pou l di pèp lan, se pou nou repanti. Se appel à la repentance. Nan Actes 17, 30, nou li, Car Dieu, sans tenir compte des temps d'ignorance, fait appel à tout homme en tout lieu qu'ils aient à se repentir. Donk, nou bezwen repanti, nou bezwen chèche Bondye. Se pa yon enpòtans de kapte premye pwen, kapte dezyèm pwen, kapte sijè, kapte kesyon ke nou dwe reponn sou leson, e sesi, nou pa, anben, fè apèl ak konsyans nou lè leson an di non. Veye jèn n ap fè yo, jèn n ap asiste sou lèzond yo, atravè lè radyo, atravè lè platfòm online. Veye jèn sa yo, èske se volonte Bondye k ap fèt? Èske se pa fè yo wè? Èske se pa yon pa m pi bon? Èske se pa vedèt moun nan moun nan ap ekspoze? Èske se pa popilarite moun nan ap chèche? Èske se pa biznis ke moun nan ap fè? Donk, ou menm se pou chèche la présence de Dieu. Donk, si ou wè w ap jene dè mirak, ou bezwen tèl bagay akonpli nan lavi w, epi ou li la parole de Dieu, ou wè lavi w pa an konfòmite a la parole de Dieu, donk ou dwe retounen. Bon, m repran pou ou de jèn ki fè Bondye plezi. 1, se lè ou, se etanke yon sakrifis, paske lè w ap jene, se yon sakrifis. Dieu li pa mande pou nou sispann manje ak bwè pou montre moun ke n ap jene, men li mande pou nou sispann fè sa n ap fè ki mal. Donk, kòmanse aji avèk jistis. Kòmanse aji avèk jistis, san aparans, san espri de parti. Lè sa, n ap fè Bondye plezi. Ann ale nan lekti leson an ki pral pèmèt ke nou reponn avèk yon dizèn de kesyon epi pou n ensere leson dimanch 30 avril 2023. Sijè leson an se repons Bondye te bay Zakari sou kesyon jèn nan. Tèks dò a se Zakari chapitre 7 vèsè 13, li di, Menm jan yo pa t koute l lè l t ap pale ak yo a, li menm tou li pa t reponn yo lè yo te lapriyè nan pye l. Zakari 7, vèsè 13. Nou jene 7 sur 7 jodi an, se yon gwo pwoblèm, se menm jan avèk ansyen pwofèt ki te presede Zakari yo, enben pwofèt yo te toujou denonse e kondane tout zak, tout jèn, tout zak k ap poze san pwofondè pou di ke se jene y ap jene. An nou ale nan lekti leson an apre nou fin wè aspè blam repons lan kòm premye pwen, e answit apèl pou pèp la repanti ki se dezyèm pwen. Vèsè 2 ak 3 montre moun lavil Betèl yo te voye kèk moun bò kote prèt ak pwofèt yo ki t ap sèvi nan tanp Jerizalèm lan. Èske yo dwe, sa se kesyon yo te poze, èske yo dwe kanpe jèn ki t ap fèt yo? Pwofèt la te bay anpil repons ak anpil repwòch ak pèp la epi sakrifikatè l yo. Ann ale, repons lan te chaje ak blam. Yo te jene akoz destriksyon tanp lan, 2 Wa 25 vèsè 8 a. Yo te jene akoz lanmò Gedalya, 2 Wa 25 vèsè 25, Jeremi 4 vèsè 1 a 3. Li te montre yo, pwofèt la alò, te montre yo jèn sa yo te fèt pou selebre katastwòf pase. Yo pa t gen anyen pou wè ak dezi pou yo obeyi Bondye ak pawòl li. Sa se repwòch yo, blam yo. Bondye mande mentenan, sa se egzòtasyon, se apèl yo. Bondye mande pa bouch pwofèt la, Èske se pou mwen nou te konn fè jèn? Repons lan se negatif. Yo pa t konn fè jèn pou Bondye fwa sa a. Yo te fè jèn ak lapriyè menm jan yo te konn manje ak bwè. Ok. Yo te fè jèn menm jan yo te konn manje ak bwè. Premye pwofèt yo nan te kondane tout jèn ak aksyon ki te konn fèt nan mitan pèp la ki pa t gen pwofondè, ki pa t gen volonte Bondye ladan l. Ou menm si ou se kretyen ou gen lespri de Dye nan ou, w ap ka wè ki jèn ki gen lespri Bondye, ki an pwofondè, ki gen volonte Bondye ladan l, ki jèn ki pa genyen volonte Bondye ladan li. Jodi a, mwayen Jezikri, pa mwayen Jezikri, nou gen aksè pou nou rantre nan prezans Bondye. Piske nou gen aksè pou nou rantre nan prezans Bondye, nou bezwen poze tèt nou kesyon, èske nou louvri kè nou tout bon vre bay Bondye? Ou menm k ap gade leson an, èske ou ouvri kè w tout bon vre bay Bondye? Frè m, sè m, Monitè, monitris, elèv, èske nou louvri kè nou tout bon vre bay Bondye? Sètèn fwa, monitè lan ap fè leson an, l ap bay mesaj la, men li menm, li pa mete an aplikasyon mesaj la. Pastè yo, lidè yo ap bay mesaj la, men yo pa mete an aplikasyon mesaj la. Apèl pou pèp la repanti. Repantans, ki sa li ye? Se yon chanjman dide. Repantans se yon chanjman de direksyon. Al li Akt 26 vèsè 20. Si nou vle fè Bondye plezi, nou dwe aji jan Bondye vle l la. Nou dwe asosye nou ak objektif li yo, ak preyokipasyon li yo. Li 1 Samyèl chapit 15 vèsè 22, 23. Nou dwe konnen ki sousi Bondye genyen. Donk, sousi Bondye se pa kanpe sou sa n ap manje ak bwè pou montre moun n ap jene. Pase fè 6 pou 6 san manje, san bwè pou montre moun n ap jene, se pa lesansyèl, se pa la le souci de Dieu. Donk, sousi Bondye se okontrè Kanpe sou sa ki mal n ap fè yo. Kanpe sou fo mamit n ap bay yo. Kanpe sou 200 pousan n ap fè sou machandiz yo. Kanpe sou tripotay n ap fè yo. Kanpe sou adiltè n ap fè yo. Kanpe sou fònikasyon n ap fè yo. Kanpe sou mansonj n ap fè yo. Kanpe sou konplo n ap fè pou n detwi frè ak sè parèy nou yo. Se sa, se soumèt tèt nou devan li. Sòm 51, vèsè 19. Le sacrifice, ebyen, ki fè plezi a Dye, se lè yon moun soumèt tèt li devan Bondye. Donk, sa fè, pwofèt lan, li liste yon seri de peche pou egzòte pèp lan. E m ap egzòte nou tou avèk lis sa ke m ap souliye ban nou an. Si ou wè ou fè peche sa yo, ou pratike, anben, jan de zak sa yo, donk, abstenir de zak sa yo, e se ap youn nan jèn ki pi bon devan Bondye. Men lis peche yo. Pa peze vèv yo. Vèv tout bon yo, se moun ki pa gen mari. Se moun ki marye epi ki pèdi mari yo. Donk, ki pa nan kondisyon pou yo remarye e ki pa gen pitit ak pitit pitit ki pou pran swen yo, ki pou pran responsabilite yo. Donk, vèv sa yo, se pou nou pa peze yo, se pou nou pa maltrete yo, se pou nou pran swen yo. Si nou pa fè sa, se yon peche. Si n ap fè peche sa epi n ap jene, Bondye p ap tande nou. Pinga nou peze timoun ki san papa ak manman yo, sa vle di òfelen yo. Se pou nou panse ak òfelen yo, se pou nou pran swen òfelen yo. Si nou pa fè sa epi n ap jene, Bondye p ap tande nou. Se pou nou pa peze moun lòt nasyon k ap viv nan mitan nou, sa vle di etranje yo. Se pou nou bay etranje yo valè, pou nou pa gade yo sou aparans, pou nou pa genyen prejije kont yo. Ni moun ki nan nesesite. Si yon moun nan nesesite li vin kote w, paske l pa ka kontribye, paske l pa t konn peye ladim, anben si l nan nesesite, ou p ap reponn, ou p ap louvri pòt ou ba li, donk sa se peche. Pwofèt la mansyone sa nan lis de peche. Gen moun, si moun nan pa t ka envesti, li pa t konn bay anvlòp, li pa t konn bay dim, li pa t konn fè ofrann, donk lè l nan nesesite, li vin kote legliz, legliz p ap reponn li. Donk sa se peche. Donk, ou p ap bezwen pèdi tan w jene, paske jèn sa a, li p ap fè Bondye plezi. Alelouya. Pou nou kontinye nan lis peche yo, donk, yo pa dwe rete ap kalkile jan pou yo fè sa ki mal. Nou pa dwe rete ap kalkile jan pou nou fè lòt mal. Gen moun, yo chita, y ap fè plan. Y ap fè plan pou yo fè sa ki mal. Y ap fè plan pou yo detwi yon moun. Y ap fè plan pou yo kraze yon fwaye. Y ap fè plan pou yo destitye entèl. Y ap fè plan pou yo kraze pwogram entèl la. Y ap fè plan atòkilè pou entèl ta echwe nan desizyon l lan. Yo rete ap gade pou yo di, M te wè sa pou li. Donk, lè nou rete n ap kalkile jan de plan sa yo, donk se mal yo ye, nou p ap bezwen pèdi tan jene, kar Dye li p ap pran plezi nan sa. Enben, gen yon lis bagay ki bon tou ke nou dwe rezime. Donk, tout lis peche sa yo, lè nou some yo e nou rezime yo, nou wè kontrè a vin tounen labonte, lakonpasyon ak lajistis. Nou dwe bon anvè moun, anvè pwochen nou, nou dwe aji avèk yo ak konpasyon, nou dwe aji avèk yo ak jistis. Donk, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, soit du point de vue spirituel, soit du point de vue socio-culturel. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Se pa bezwen pitit mwen ki dwe pastè, piske se mwen ki te pastè. Se pa bezwen ras mwen ki dwe pran plas mwen, piske se mwen ki te lidè. Non, nou dwe fòme disip sou le plan leadership, nou dwe fòme disip. Donk, se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Sa, donk, Bondye pran konsiderasyon, oubyen Bondye genyen an konsiderasyon moun ki gen bagay sa yo nan li, bonte, konpasyon, epi ki aji ak jistis. Li renmen pou pèp li a ta konsa tou. Bondye renmen pou ou menm k ap swiv leson an avè m ta konsa tou, gen bonte nan kè w, gen konpasyon, genyen jistis. Ou dwe jis, ou dwe sansib, kar nou chante yon chan nan 28 kreyòl rive an nou, des Chants d'Espérance, ki di, pawòl Bondye di nou lè Kris prèt pou l vini, lanmou va refwadi, anpil fwa va branle. Donk, piske lanmou refwadi, gen fwa ki te fwa yon pye bannann ki gen yon bwa kore l. Si w retire bwa a dèyè pye bannann sa a, donk fwa sa a li branle. Fwa sa a li ebranle, fwa sa a li afebli. Donk, se pou nou youn ankadre lòt, youn egzòte lòt. Se pou nou youn konplete lòt. Amèn. Li renmen pou nou menm nou ta gen bonte, konpasyon ak jistis nan nou. Jenerasyon avan an te dezobeyisan, sa te fè yo echwe. Èske ou menm tou ou ta renmen echwe? Donk se pou obeyi pawòl de Dye. Obeyisans se pi bon chemen pou montre ou kwè. Fè egzakteman sa Bondye mande, fè l ak kontantman. Aksyon se kle, fè li koulye a ak jwa e ou kapab jwenn. Obeyisans se pi bon chemen pou montre ke ou kwè. Yo te menm ale nan kaptivite, peyi yo te devaste. Bondye te pini yo, piske yo te dezobeyisan. Sa k ap pase nan peyi nou la an Ayiti, donk, si tout bon vre, lidè nou yo, yo pa t ap fè konplo youn kont lòt, yo pa t ap denigre youn kont lòt. Kounye a, levanjil lan, li fèt sou entènèt sèlman. Levanjil lan, predikasyon an, li fèt nan joure youn lòt, nan demanti youn lòt sou lèzond. Donk sa fè Dye pap tande priyè moun konsa. Donk ou pran tanw ou pa nan konsekrasyon ankò, wè se pastè entèl monte ap denigre pastè entèl, pastè entèl monte ap denigre pastè entèl, predikatè entèl monte lap lap denigre predikatè entèl, evanjelis entèl monte lap denigre evanjelis entèl, se fas a fas, se tak pou tak, donk Dye pap tande priyè nou. Sa fè nou fè pèp payen an, e malgre se yo k ap fè dezagreman yo, se yo k ap fè deblozay yo, donk yo bay responsablite avèk legliz. Di bon, valè legliz ki gen ann Ayiti nan moman sa a, piske leson an se yon leson kreyòl, valè legliz ki gen ann Ayiti k ap priye, bon, poukisa peyi a ap konnen sa l ap konnen konsa a? A wi! Si de ou twa te an komen akò, yo te mande Bondye yon sèl bagay, enben Dye t ap ba yo l. Matye 18, 18 a 22. Donk, se paske legliz yo pa an komen akò. Legliz yo pa an komen akò. Donk, si nou pa an komen akò, donk Dye p ap tande sa ke nou mande l la. Donk, bagay sa yo ke n ap pratike nan mitan nou an, donk se detwi y ap detwi nou. Èske moun legliz nou yo diferan ak sa k t ap pase nan pèp Izrayèl la? Non! Pa gen twòp diferans. Menm sa nou tande yo di k t ap pase nan pèp Izrayèl la, se sa k ap pase nan mitan pèp lan jounen jodi a. Jounen jodi a, malgre tout jèn ak lapriyè k ap fèt pou delivrans peyi, nou pa janm rive jwenn yon solisyon. Donk, sa pèmèt ke nou ta dwe fè yon ti kanpe sou plede priye, plede jene, epi ale kote Jezikri, ale kote Bondye, di li, wetire tanperaman sa ke m genyen an, vye atitid sa ke m genyen an, konvèti mwen, paske travay mwen pa bay fri. Travay mwen pa pote fri. Nou ta dwe depoze jèn nou yon kote, epi ale kot Bondye, mande l pou l chanje kè nou, mande l pou l chanje tanperaman nou, pou l chanje konpòteman nou, jis pou nou kapab antre an komen akò pou nou lapriyè. Donk, si legliz vle peyi a sòti kote l ye an, li dwe repanti de peche l yo, retounen kot Jezi, epi Bondye a gen pitye pou yo, sinon, se menm repwòch lan n ap jwenn. E sesi, se pa sèlman nan bouch Bondye n ap jwenn repwòch, n ap jwenn repwòch nan mitan menm payen yo. Dayè, valè payen k ap repwoche yon seri de gwo pastè moun te kwè nan popilarite yo, moun te kwè nan yo, kwè nan konpetans yo, epi kounye a la, entènèt la fini avèk yo trè mal. Yo tèlman kite lakonsekrasyon, yo tèlman antre nan bif, yo tèlman antre nan tèt a tèt, enben, entènèt la fini avèk yo mal. Entènèt la fini avèk karyè yo. Donk, kite m di w, frè m, retounen vin jwenn Jezi. Dye p ap teni kont de tan inyorans ou an. Retounen vin jwenn Jezi. Epi priye Bondye de commun accord avec les frères et sœurs, enben, an Jezikri, lè sa a Jezikri ap reponn ou sa ou mande l la. An nou reponn kesyon sa yo avèk mwen pandan m ap mete fen nan leson an. Pou ki moun Bondye pran konsiderasyon? Se dizyèm kesyon an. Bondye pran konsiderasyon pou moun ki gen krentif pou li, pou moun ki gen bonte, pou moun ki gen konpasyon, pou moun ki aji avèk jistis. Lis peche ke pèp la te dwe abandone, se kiyès yo ye? Se te enjistis, sispann peze òfelen yo, sispann peze vèv yo, sispann gade moun sou aparans. Lis peche sa yo, yo te dwe abandone yo. Kesyon 8, Ki sousi Bondye gen pou nou? Ki sousi Bondye gen pou nou? Sousi Bondye gen pou nou, se kanpe sou sa n ap fè ki mal yo. Se pa kanpe sou manje ak bwè pou n montre n ap jene. Gen moun ki fè jèn lafen. Se pa sa Bondye mande. Men se kanpe sou zak malonèt n ap fè yo. Sa se sousi Bondye gen pou nou. Ki sa repantans ye? Ann pran setyèm nan de preferans. Ki sa nou dwe fè si nou vle fè Bondye plezi? Si nou vle fè Bondye plezi, se pou nou abandone sa ki mal yo. Se pou nou abandone sa ki mal yo, pou nou fè Bondye plezi, pou nou soumèt tèt nou devan li. Kesyon 6. Ki sa repantans ye? Repantans se chanjman dide, se chanjman de pozisyon. Repantans. Piske Dye te fè apèl pou pèp la repanti, donk repantans se chanjman dide, se chanjman de direksyon. Kesyon 5. Ki sa premye pwofèt yo te konn fè kont jèn ki pa t nan volonte Bondye yo? Yo te kondane yo. Repons lan se, yo te kondane yo. Kesyon 4. Èske jèn sa a te gen rapò ak obeyisans epi sèvis Bondye? Jèn pèp Izrayèl la te konn fè yo, èske yo te gen rapò ak sèvis Bondye? Non. Se te komemorasyon katastwòf ki pase, men se pa t rechèch de la volonte de Dye. Kesyon 3. Poukisa yo te konn jene? Yo te konn jene pou destriksyon, pou komemore destriksyon Jerizalèm. Yo te konn jene pou komemore lanmò Gedalya, gouvènè ke Nebikadneza te, enben, nome a. Kesyon 2, Ki repons Bondye te ba yo pa bouch pwofèt la? Repons Bondye te ba yo, li te di yo, yo pa t konn jene pou li, donk, yo te konn jene pou zafè pa yo, e l te mande pwofèt la egzòte yo e blame yo pou yo kapab retounen vin jwenn li. Kesyon 1, Poukisa delegasyon Betèl la te ale bò kote prèt ak pwofèt yo? Yo te ale pou yo mande èske yo dwe kontinye oubyen kanpe jèn yo te konn fè yo. Se kesyon sa a yo te mande paske yo te fatige avèk jèn sa yo, yo te rive nan yon pwen yo santi yo pa t ka jene ankò. Paske li pa t gen anyen pou l wè ak repantans, li pa t gen anyen pou l te wè ak rechèch de Dye, li pa t gen anyen pou l wè ak obeyisans, konsa yo te fatige ak sa, epi Bondye te kontinye repwoche yo. Se 10 kesyon sa yo nou te reponn nan leson dominikal 30 avril 2023 a. Sijè leson an se te Repons Bondye te bay Zakari sou kesyon jèn nan. Zakari 7, vèsè 4 a 14 se lekti biblik leson an. Tèks dò a nou te jwenn li nan Zakari 7, chapit, nan Zakari 7 vèsè 13, li te di, menm jan yo pa t koute l lè l t ap pale ak yo a, li menm tou, li pa t reponn yo lè yo te lapriyè nan pye l. Leson an te gen de pwen, se te aspè blam repons lan. Dezyèm pwen, apèl pou pèp la repanti. Ke Bondye nan gras li, li beni w, li miltipliye sajès ou, epi li ede w pale de konpòteman moun yo genyen. Grangou fè moun yo kouri dè mirak, pansan ke se jene y ap jene. Non, se repanti, fè Bondye plezi. Bondye ka kanpe sa k ap pase nan peyi a, men se pou nou fè, se pou mande li solisyon an nan yon komen akò. Al li Matye chapitre 18, 18 a 22, w ap wè kòman nou dwe mete tèt nou ansanm, kilè nou dwe mete tèt nou ansanm, apati de kilè nou dwe mete tèt nou ansanm pou Bondye kapab tande nou. Se pou Bondye nan gras li, li restore nou. Pa bliye, leson an li pale de lis peche ke ou dwe abandone, li pale de sousi Bondye. Sousi Bondye pou nou, se kanpe sou sa n ap fè ki mal. Se pa kanpe sou manje ak bwè pou n jene, men se kanpe sou sa n ap fè ki mal. Lis peche yo, se sispann abize moun, sispann konplote sou moun, sispann gade moun sou aparans, sispann maltrete moun ki nan nesesite, sispann fèmen kè w pa ensansibilite ak moun ki nan nesesite. Pataje sa ou genyen e mete w disponib devan Bondye, se pi bon jèn, e se jèn sa a ki fè Bondye plezi. Ke Bondye beni w. Mwen gen yon enterè. Mwen santi m enterese pou sa Jezi fè pou mwen, m pap gad sou ou. Amèn. M pa ka chita lakay, m pap sèlman al travay. Bondye gen plan pou mwen, li se bèje m, la okipe m. M ap envite w ale pran mo de benediksyon yo sou kanal YouTube nou an, Les Benedictions Apostoliques. W ap wè li sou kanal YouTube ki titre Haïti Conseil yo. Ale, w ap wè lè w ap bay benediksyon an franse, kijan pou bay li. Lè w ap bay li an kreyòl, kijan pou bay li. Ki vèb pou itilize, lè w itilize yo nan ki tan ou konjige yo. Moun k ap pwononse a nan ki tan li itilize, moun k ap reponn nan ki tan li menm de vèb li itilize. E ou mèt aprann li. Epi pa kondane moun ou wè ki fè l pi byen pase w. Lanse! Etidye, pratike, jis ou kapab touche la pèfeksyon en prononçant les mots de bénédiction. Que l'Éternel vous garde, que l'Éternel vous bénisse, que l'Éternel vous dirige, que l'Éternel vous sanctifie, que l'Éternel vous conduise, que l'Éternel vous conduise, que l'Éternel vous guérisse. Ainsi, mes frères bien-aimés dans le Seigneur, soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Allez en paix, au nom de Jésus. Amen.